trè byen gras a Dye. Mwen leve anfòm maten an. M ap bay granmoun nan louranj. M ap di l mèsi. E Bondye se yon Bondye ki dous. Bondye pi dous pase yon mari ou genyen wi. Mwen Bondye tèlman dous, m pa konn kòman m te ka kòman m te ka dekri dous sa, franchman. Bondye dous anpil. Jan m fre mwen bèl maten an la. Se Bondye ki fè m konsa wi. Bondye ki fè m konsa. Li ka fè menm bagay la pou ou tou wi. E ou menm k ap gade ki poko fè lapè avèk li. Mesye, li se sèl moun ki kapab met lajwa nan kè w pandansetan gen pwoblèm, lè tristès anvayi w, sèl li menm ki ka fè sa. Mwen di Bondye mèsi pou tout gras li. Gade machin nan pa vle mache non wè li fè m pran li. Gade yon koze. Yon kalte chofè tèt matot deyò a menm jan avè m. Gade, gade. Yes. Jan m di nou an, se li menm sèl. Nan mitan pwoblèm yo, lè n pa wè devan, n pa wè dèyè. E nou bare, nou pa konn kisa pou nou fè. Mo kle a se Jezi sove m. Hey, hey! Waw! I love you Jesus. M renmen Bondye anpil, m renmen Jezi Kris anpil, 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 anpil. Sa son true love. Yep. Li satisfè m nan tout bagay. M pa konn pou ou menm. Li fè kè m kontan. E l se konseye m. Yeah. Gon lòt pi bon zanmi ankò wi. Ou ta renmen konn kiyès? Sentespri. Sentespri ou wè la a, Sentespri tiran. Nan yon sans, li chache kont. E l renmen blese moun. Sentespri. Lè ou wè gen pwoblèm konsa, kalamite, oubyen tou gon bagay ke ou fè ki pa nan volonte Bondye, epi ou pa bezwen pè. Depi ou pran, ou leve, ou rive, ou fè sa ou rive legliz lan, oubyen ou rive nan, oh oh, anmwey. M t ap pran one way. Depi ou fè sa ou rive nan yon adorasyon oubyen ou rive nan yon sèvis, Premye bagay ou pral tande, Pafrana di se moun yo, moun yo konn sa k ap pase, yo pa konnen vrèman vre. Daprè esperyans mwen, gen anpil k ap preche, k ap ansenye, yo pa konnen. E touswit, ou gentan jwenn yon mesaj. Sentespri gentan gide yon moun kanmenm, fè l vin avèk yon mesaj. Sa se lè, sa se lè papa w renmen w wi. Sa se lè papa w gen plan pou ou wi. Sa se lè papa w wè w ap fè efò. Ooh, m ap tonbe. M ap tonbe atè wi. Sa se lè papa w wè w ap fè efò. Li pa kite w pran nan atrap nan atrap mingo ènmi an li menm li mete devan w, konprann? Yeah. Se konsa. Ou menm ki poko Ou menm ki poko fè rankont avèk zanmi sa a, fè sa. L ap itil ou. Pase se sèl fason nou kapab viv anpè nan yon sans pou kè nou pa twouble. Pou nou kapab viv san ke kè nou pa sote. Yes. Chache konnen Bondye. Yes, chache konnen l. Bon, poukisa pou yon moun ta fè yon bagay pou mwen, pou m ta bliye sa l fè pou mwen? Gen moun, si moun nan ba l yon referans travay, oubyen moun nan te prete l yon kòb, oubyen moun nan te fè yon bagay pou li, li pa janm bliye sa. E de menm jan an tou, lè Bondye fè yon bagay pou ou, ou sipoze di Bondye mèsi. Envite lòt yo k poko konnen l yo pou yo fè lapè avèk li, pou yo vin goute. Levanjil la pa selfish, ou konprann? Enhen, nou pa ka kenbe tout pou kont non. Mwen m pale de Bondye daprè esperyans pa mwen. Ayayay. Ayayay, lè m di w m renmen n nan, huh, I love him. M renmen Bondye anpil, m renmen n, m renmen n, m renmen Sentespri, m renmen Jezi Kris anpil. Anpil. Fè menm bagay la tou. Ok? So, se zanmi pa nou, e sè pa nou, Sisi, ok, fanm ki renmen fè manje anpil la. Kounye a e nan wout nou ye la, nou pral travay, nou pral vann maten, tout bagay bon pou regle, ou konprann? Si m te ka montre nou wout la, m ta montre l, m wè m pa ka montre nou. M pa konn sa pou m fè, so m kite l konsa. M pa tèlman fò nan ti bagay peze peze sa yo, ou konprann? So nou pral vann maten, nou pral di Granmèt la mèsi. M ale guys, babay, banm ba yon ti volim. Meni. Oh yes. Yeah. Oh. Mwen gen jwa. Jezi bay jwa ok. Nan tanp lan ak aksyon de gras nan nou. Nan tanp lan ak lwanj. Oh ma va di se jou, se jou Jezi te siye. Ma va paske l te fè m kontan. L te fè m kontan. Oh li te fè w kontan. Ma va rejwi paske l te fè m kontan. Jan li bon pou mwen chante, mwen gen jwa. Tout pòt fèmen, mwen gen yon jwa. Jan li bon. Ale timoun, bye. Bye bye.